Si memwa m pa fè m defo, twofe sa se yon scam. Se sa tout moun t ap di lè Bedjine ansanm avèk Kadilak te vin anonse ke yo nomine nan yon awards k ap fèt an Afrik. Bagay la kreye yon pakèt tole, yon pakèt pale anpil, y ap chèche konnen èske awards lan li rekonèt an Afrik, èske gen lòt atis ki te deja patisipe nan awards sa, se yon pakèt pale anpil sou entènèt lan san rete. Enben jounen jodi a, nou pral wè èske awards sa vrèman se te yon scam, èske se te yon bagay serye. Ebyen Bedjine avèk Kadilak vini pou yo montre kisa l ye. Ann swiv ansanm avè m, aprè n ap tounen pou nou bay enpresyon nou. I'm so excited. Let me take a breath. Hello, everyone. I'm truly grateful to receive this award. I thank God for the gift of music and talent. Thank you to my family, my team, my fans. Your support means everything to me. I also want to thank Zikomo Award for believing in us and giving us a voice. And to Haiti, this is for you. May it bring you hope and courage in this difficult time. I love you so much. Thank you. Merci, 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 merci tout le monde. Kadilak! It's an honor for me today to receive the Best Songwriter of the Year. I just want to say thank you, God, my family, my staff, and my fans for their unconditional support. Haiti, this is for you. Haiti, sa se pou ou. I love you guys. Peace. Ok, jan nou wè a se konsa bagay yo te pase, Bedjine pa ka vwayaje malerezman, li fè yon videyo pandan seremoni ap dewoule a epi videyo a pase nan seremoni an. Yon fason pou l remèsye tout moun ki fè pati de staff Awards an e tout moun ki te deplase pou gran evènman sa. Konsa tou li te pran le swen pou li remèsye pèp ayisyen an, fanatik li yo, fanmi l, staff li, ki te toujou ap sipòte l nan tout pakou a, ki te toujou kwè nan li. Yo te nomine e yo genyen pri a. Ni Bedjine, ni Kadilak pote twofe a. Se yon gran viktwa e se yon bèl bagay li ye pou karyè yo. Nou konnen deja kiyès ki Bedjine. Nou konn kiyès li ye deja. Depi l choute, li toujou fè gòl. Enben 2 atis sa yo, yo mete tèt yo ansanm pou yo ban nou on bèl bagay nan etchenmay lan. Sa toujou difisil pou 2 Ayisyen mete tèt ansanm pou yo bay yon bon rezilta. Sa toujou fini pa yon katastwòf kote moun yo divize, yo depatcha, youn fè agoch, youn fè adwat, epi sa w tande a, tout bagay kraze la. Men 2 moun sa yo, Kadilak ansanm avèk Bedjine, yo mete tèt yo ansanm depi on pakèt tan e y ap fè koze nan etchenmay la. Nou tout konn kisa l ye deja. Depi yo soti yon mizik, se boum, lari a pran l epi mizik lan eklate. Atis yo, yo travay, yo fè yon pakèt bagay. Fanatik yo renmen yo, fanatik yo tande mizik yo e yo pèfòme anpil. E atis yo gen talan. Se pa gras, se pa favè, se talan yo ki fè yo kote yo ye a. Se pou nou ba yo anpil respè e toujou ankouraje yo pou yo rete konsa. Paske se linyon, l'union fait la force. Enben Bedjine ansanm avèk Kadilak se fòs la. Y ap pwouve nou ke 2 Ayisyen kapab met tèt yo ansanm pou yo fè bagay ki pozitif. Ann ale, se Bedjine, se Kadilak, se Ayiti ki genyen. Nou fon ti kout pye nan kòmantè yo, n ap gade kòman moun yo ap kòmante anba videyo Bedjine lage an, anba videyo Kadilak lage an. Se bèl bagay. Ann gade ansanm avè m. Hello, everyone. I'm truly grateful to receive this award. I thank God for the gift of music and talent. Thank you to my family, my team, my fans. Jan nou wè a, gen yon pakèt kòmantè, moun yo renmen sa, moun yo sipòte atis yo, moun yo renmen atis yo, e atis yo gen talan, e atis yo pwouve kote yo ye a se pa yon chans, se travay, se talan. Se sou pwen sa, nou deside kanpe videyo a la, n ap tounen pou yon lòt videyo. Si w renmen jan de videyo sa yo, pa bliye like, abòne, pataje, ankouraje paj lan, epi mwen menm m ap vini avèk lòt videyo konsa pou nou. N ale! Tchaw tchaw! This means a lot to me. For each. Are former Yanga footballer. I'm so excited. Let me take a breath. Hello, everyone. I'm truly grateful to receive this award. I thank God for the gift of music and talent. Thank you to my family, my team, my fans. Your support means everything to me. I also want to thank Zikomo Award for believing in us and giving us a voice. And to Haiti, this is for you. May it bring you hope and courage in this difficult time. I love you so much. Thank you. Merci, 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 merci tout le monde. Kadilak! It's an honor for me today to receive the Best Songwriter of the Year. I just want to say thank you, God, my family, my staff, and my fans for their unconditional support. Haiti, this is for you. Haiti, sa se pou ou. I love you guys. Peace. I.